Zanmi chanèl mwen yo, bonswa. Zanmi Ti Chanbre Debreyis yo, konn non sa deja, depi w parèt sou chanèl la, ou deja wè se Ti Chanbre Debreyis. Jodi a, nou pote ti blag pou ou, pou w kapab distrè w. Ou menm ki gentan abòne ansanm avèk chanèl la, n ap toujou di w e kontinye abòne. Ou menm ki fèk branche sou chanèl la tou, nou gentan swete w byenveni. Pa bliye non sa se Ti Chanbre Debreyis ki pote blag pou ou, pou w kapab distrè w sou chanèl la. Alò premye blag n ap derape ansanm avè l aswè a sou chanèl la, e s on madmwazèl k ap anseye yon valè timoun. Men pandan ke manmzèl ap anseye yon valè timoun, epi men gon ti eleman k rele Sonsonn ki tèlman dezòd nan klas la, epi pandan manmzèl fè sa, l rate yon so pou l tonbe, l rap! Men l gentan pare so a, men l gentan pran yon move pozisyon. Depi m di nou l gentan pran yon move pozisyon, gen kèk bagay ki gentan pase. Epi pandan madmwazèl la fè sa, rap li malgre l pare so a epi l kanpe. Li di, yon elèv ki di m kisa l wè, m ap voye l al fè twòp, m ap voye l al lakay li. Epi menm kote a, ti eleman k rele Sonsonn nan sa l fè tèlman dezòd, Sonsonn ranmase kaye, Sonsonn ranmase gòm, Sonsonn ranmase tout bagay epi Sonsonn fè sa l leve pou l ale. Men madmwazèl la di, non, m pa ka kite Sonsonn ale konsa, fò m poze kesyon, Sonsonn kesyon. Epi madmwazèl la di, Sonsonn, vin di m non, sa k pase, kisa k pase? M di yon elèv ki di m kisa l wè, m ap voye l ale lakay li. Epi lè fini ou menm ou di ou annik ranmase kay ou san m pa di w ale epi prale. Sonsonn di konsa, madmwazèl, mwen menm ou deja di elèv ki wè sa l wè a, w ap voye l al fè yon tan lakay li. Mwen menm pou sa m wè la, se tout 6 mwa vakans lan nèt w ap voye m al fè lakay mwen. Mezanmi nou pa mande m kont. Se yon mè k ap mennen yon valè timoun nan retrèt etan e lalwi. Epi pandan mè ap mennen yon pakèt timoun nan retrèt epi ou konnen e jou samdi kote ke gon ti men gon ti bann madigra k ap desann e sou wout lalwi a. Epi ti bann madigra kòmanse e jwe. L ap bat. Men gon ti fòm tanbou nèg yo bat ann Ayiti. Se tik digi tik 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 digi tik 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 digi tik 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 digi tik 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 epi ti e mè a fè sa l gade li di e avan twa avan twa ça ne regarde pas avanse pinga yo sa pa regade yo epi men ti bann nan toujou kontinye ap chofe se tik digi tik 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 digi tik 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 digi tik tik m pa konn si se bagay la k mache nan kò mè a mè a fè sa l gade anwo l gade anba li fè sa l rele Kawòl Gèda Mafoun nan ranyon mete grenn nan mouda w mete grenn nan mouda w mete grenn nan mouda w mete grenn nan mouda w. Mezanmi, mè a si tèlman gouye l gouye pa son elikoptè, mezanmi. Mezanmi, son eleman m gen ansanm avè l ki gen yon pitit. Men chak fwa ti pitit la ap fete anivèsè l, misye toujou achte yon poupe pou li. Men ti pitit la genyen 10 an. Ti pitit la ap konpli 10 an. Men chak fwa ti pitit la ap fete anivèsè l epi misye achte yon poupe pou li. Men, pandan ti pitit la ap konpli 11 an, li te gen 10 an, l ap konpli 11 an. Epi menm kote a mezanmi, epi misye achte yon poupe ankò pou ti madmwazèl la. Epi, pandan tout moun reyini, e men ou konnen lè moun reyini nan konpli ane a, nan anivèsè a, e moun ap pran lapawòl, epi lè y ap tann ti pitit la k ap vin pale, ti pitit la fè sa. L ap vin pale, ti pitit la tonbe kriye. Li di, antoulèka manmi, mwen menm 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 nan, m ap fè planin. Epi manman sezi, manman di, o, pitit fi m nan, kòman ou fè di w ap fè planin? W apèn gen 11 an pou di m w ap fè planin. Tout moun sezi, ni moun ki te vizite, ni zanmi, ni vwazinaj, ni fanmi, tout moun sezi. Epi, ti pitit la di, wi manmi, mwen menm m ap fè planin paske mwen m p ap ka sipòte ankò. Kounye a, manmi an di, men poukisa w ap fè planin nan? Se 11 an ou genyen, ou pa nan laj pou bagay sa yo, kòman ou fè ou pral fè planin nan? Ti pitit la di, wi, e pandan m t ap konpli 10 an, m te gen 10 poupe, men kounye a la m a 11 poupe, fò m fè planin. Si sa byen mache, ou pral repete ansanm avèk nou, n ap pote yon ti animasyon pou nou, epi pandansetan ou pral fè yon kòmantè anvan n kontinye avèk rès blag yo. M ap di w, èske sa byen mache? Wi, sa byen mache. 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 Kòman bouch chire? Kòman vant pete? Boum, kòman chire, kè, kè, boum. Anime chwè, kè, boum. Anime chwè, kè, boum. Anime chwè, kè, boum. Alò, mezanmi, nou pa mande m kont sou chanèl la. Gon eleman ki tèlman vòlè, Men misye te nan prizon, pandan misye lage nan prizon, yo annik lage misye nan prizon, sa w konnen misye fè, misye vòlè yon kodenn. Pandan misye fè sa l vòlè yon kodenn, men menm mèt kodenn nan ki se yon ofisye, epi pandansetan kounye a la, misye ap kouri. Pandan misye ap kouri, misye ap kouri, misye kouri, l kouri, l kouri, l kouri, l kouri, ofisye a pap tire misye, men ofisye a ap bat pou l arete misye, pou l mete misye nan prizon. Misye kouri, l kouri, l kouri, l kouri, ofisye a zam nan nan men l pap tire misye, men l ap fè yon fason kanmenm pou l kenbe misye, pou l mete misye nan prizon. Epi menm kote a, misye ki twouve li rive yon kote epi jwenn yon basen dlo, li rap! Li plonje kodenn nan. Epi kodenn nan mouri. Men pandan ke kodenn nan mouri, epi menm kote a, e tout plim kodenn, ou konnen kodenn nan nan souke kò l anba dlo a, tout plim kodenn nan rete nan men misye. Epi tout plim kodenn nan rete nan men misye. Pandan tout plim kodenn nan nan men misye, epi ofisye a kenbe misye kounye a, li di misye men ou konnen lalwa pa pèmèt pou yon moun tire yon moun oubyen pou fè l yon bagay fòk gen yon prèv. Epi menm kote a la misye, e ofisye a di bon, m pap tire w non men m prale nan tribinal ansanm avè w. Tribinal, misye di bon, wi mwen menm m ap defann mwen tou wi tribinal. Ann ale tribinal. Yo fè sa vre ale nan tribinal. Men lè rive epi e E jij la fè sa, l poze e kòmandan kesyon, li poze ofisye a kesyon. Li di ofisye a sa k pase? Ofisye a di monchè se yon kodenn mwen genyen, e misye vòlè kodenn nan. Men ofisye a di konsa, men pliske misye, e jij la di misye, ofisye a, pliske misye vòlè kodenn nan, men kot kodenn nan? E ofisye a di, wi, ou pa wè plim kodenn nan nan men misye, se prèv mwen. Epi misye di konsa, mwen si w ta vin di m vòlè kodenn mwen, m ap defann mwen tou. Paske la défense est une loi sacrée, menm labib di sa. E pliske ou di m konsa, kodenn nan nan men m, prèv la nan men m, mwen m ap defann mwen tou. Epi jij la di misye, eben pa gen pwoblèm si w ap defann ou pran lapawòl. Misye, sa w konnen misye di, nèg ki te vòlè kodenn nan. Li di konsa, kòmandan, ou konn sa k pase? Se kodenn nan wi k pral benyen. Epi li di m kenbe rad li pou li wi. Ok, dènye blag pou nou fini sou chanèl la, menm si w ap abòne, w ap gade videyo a avèk ti chambre de bes, w ap enjoy ou, malgre w ap pase strès, malgre jan bagay yo ye la, nou pa nwi e n ap mete plezi. Rèv nou se mete plezi jiskaske nou mouri. Se wòl nou sa, se adore Bondye, bay mizik evanjelik, mete plezi jiskaske nou mouri, fè kè w kontan. Paske wè lè kè w kontan, gen maladi ki pa ka rantre sou ou, afè bagay kansè, pa gen bagay konsa, kaprikòn, yo pa ka rantre sou ou. E bagay sa yo pa ka rantre sou ou paske kè w kontan. Ou wè lè kè w kontan, ou ka kanpe deyò a la epi dèyè w rete yon taksi. Alò dènye blag pou nou fini se yon eleman ki byen ansanm avèk yon pè. Men misye achte yon machin. Epi misye di konsa bon mwen menm m pral tchip sou pè a. Men nèg sa yo pou arive pou tchip sou yo fò w konn men w fò w sou men w. Men misye entelijan tou paske w konnen pè se kèlke choz pou moun ki konprann. Epi misye fè sa l rive sou pè a, misye parèt lakay pè a. Li di mon, li frape ko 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 epi monpè a fè sa l parèt twap. Misye di o bonswa monpè. E monpè di misye bonswa e mon fils e sa k pase sètifika batèm oubyen ak maryaj. Misye di non monpè se yon machin m achte men m bezwen pou sakre machin nan pou mwen. Epi mezanmi nou pa mande m kont epi vrèman vre monpè di konsa ebyen ann ale pa gen pwoblèm m pral sakre machin nan pou ou. E misye devan monpè dèyè pral sakre machin nan. Lè misye fè sa l rive, li di monpè, bon, e m bezwen pou sakre machin nan, pou beni machin nan pou mwen, men ou konnen nèg sa yo se avèk dlo yo sèvi, yo gen dlo. Epi premye bagay monpè fè, monpè pran yon dlo, misye di konsa w ap ale nan kò machin nan, nan tout kò machin nan, w ap mete e sakre pou mwen. Monpè ale nan kò machin nan, li simen ti dlo. Li sakre. Misye di konsa, bon, ou prale nan vit machin nan devan machin nan kounye a la, w ap sakre pou mwen. Monpè ale nan vit machin nan pa devan, li sakre machin nan. Misye di konsa, bon, monpè kounye a w ap rantre anndan machin nan, w ap sakre volan pou mwen paske lè m ap kondi, lè m ap kondwi, e pou m kapab alèz, pou m pa fè nofraj. E monpè ale nan volan, li lage ti dlo, li sakre machin nan. Misye di monpè, ou prale nan tout plas kote moun yo chita yo pou mwen, w ap sakre machin nan pou mwen. O, o, nou pa mande m kont. Monpè ale vrèman, li beni nan tout plas kote moun yo chita. Li beni, li sakre machin nan. Misye di, monpè, kounye a w ap soti deyò ankò, monpè. W ap sakre tou le 4 kawotchou machin nan pou mwen. Mezanmi, nou pa mande m kont. Monpè ale, li sakre premye kawotchou machin avèk dlo. Li sakre dezyèm kawotchou machin avèk dlo. Li sakre twazyèm kawotchou machin avèk dlo. Li sakre katriyèm kawotchou machin avèk dlo. Misye di, a monpè m pran wi. Monpè di, sa k pase? Kòman ou pran m nan? Misye di, monpè, m fè w lave machin nan ban mwen. Mezanmi, m fè w al abòne. Abòne ansanm avèk chanèl Ti Chanbou a pou pi bèl videyo nou yo, nou p ap pa ba w plezi. Tchaw!